Chita, mwen anpil madanm marye legliz la. Nou chita. Depi w wè mari w renmen grèf, met grèf lan tèt ou paske ou pa t kreye pou la glwa de legliz, ou kreye pou la glwa de lòm. Mari w renmen yon grimèl, fè grimèl. Mari w renmen fo cheve, met fo cheve. Mari w renmen fo zong, met, ou pa peche. Ou pa kreye pou la glwa de legliz, ou kreye pou la glwa de lòm. Ou fè mari w plezi. M klè avè w sou sa wi. Mari w renmen bèl moun, fè kò w bèl. Mari w renmen fanm a zanno, met zanno. Mari w renmen fanm k ap met pantalon, met pantalon. Ou pa kreye. E pa vin legliz la avè l. Fè mari w plezi lakay ou. Mari w renmen moun k ap kale kò, kale kwis ou. Depi w santi w ap soti a mari w, degaje w kale, kale tout. E pastè m ye, m pa ka nan di betiz. Madan marye m di. M ap pale de madan marye. Madan marye menm lè w pa gen machin a pye w ye, mari w sa w wè l renmen an, fè l. La femme pa kreye pou la gloire de Dieu, la femme kreye pou la gloire de l'homme, l'homme kreye pou la gloire de Dieu. Fè mari w plezi. Ah, m pa konnen ou kreye pou fè mari w plezi, madanm. Ou kreye pou fè mari w plezi, mari w renmen. Bon kesyon, gade kesyon. Pastè Daniel, ou menm ou genlè chofe mwen kesyon. Hein? Kesyon? Kesyon pa m nan, si la fanm la pou l fè mari l plezi, mari l renmen pou l mete bout pantalon, kèlkonk kale kò l, mete fo cheve. Depi tout sa mari w renmen. Se mari l ki renmen l. Wi. Si l se yon peche, se mari l ki pot peche a, pa vre? Mari l k ap pot peche a, wi. Ok, se sa m te bezwen konnen. Wi, depi se yon peche li ye, mari w pote peche w pou ou, pa gen peche sou do w. Tout sa w wè mari w renmen, fè l. Paske madan marye pa moun ki nan pran plezi, pa moun ki nan renmen, ki nan fwote, non. Moun ki gen mari, madanm. Nan kontèks fè mari w plezi lan, Wi. èske l pa entèdi pou kretyen tou? Pou kretyen? Wi. Pa ki mwayen? Non, ban m di w, paske gen pantalon san fouk. Depi mari w renmen l. Li mèt sot avè l. Depi mari w renmen l, fè mari w plezi. E kote l pwale a? Sa pral depann de moun k ap, y ap pale mari l mal paske l akonpanye de mari l, pa pou kò l li ye. Ok. Y ap di gade pastè entèl avèk yon fanm. Pantalon, cheri. Y ap di gade pastè entèl avèk ma, gade eta madan pastè entèl. Yo p ap di gade eta, yo pa konn non madanm lan. Dayè depi yon fanm marye non l chanje, ou pa rele entèl ankò. E non mari w pote. Ou gen pou devwa, lòm pa kreye pou la fanm.